L ap tounen la solid wi. Sa vle di gen anpil atis, nou petèt pa gen ase done pou nou jije nivo konn chante yo. M pa dakò non. E m panse ke M pa dakò ditou non. Non, tande, e m panse, tande, e m panse premye moun nan se Anie Alerte li ye. Kanpe, kanpe. Poko al la, poko al la. Nan sans ke Anie pa gen albòm, Anie pa gen yon gran katalòg, Anie poko janm fè inèdtan edmi ap pèfòme sou sèn, pou w ka jije l nan range sa a. E la m ye wi. M panse yon moun ka, èske yon moun ka ki konn chante sa vle di l ka pèfòme tou? Fò, ben, chante a rele live pou yo wè w. Sa vle di fòk ou kapab. M pa dakò non men. Fòk gen praktis la tou. M pa dakò non men. Yon moun ka konn chante nan studio, nan repete, punching, bay sa yo. Sa pa vle di m pa ka, sa pa vle di paske m pa ka fè live, vle di m pa konn chante non. Non, enben, ou gon pwoblèm. Ki kote w chante? Ki kote w chante? Nan studio, lè yo mikse vwa w? Non! Ou se yon atis, brother, fòk ou pèfòme live, fòk yo ka tande vwa w, san filtè, san anyen, san mikwo menm, anfèt. So fò l yon melanj de tout bagay. Èske Roberto konn chante? Roberto gon bèl vwa men l konn chante. Ah, tout moun konn Roberto pa konn chante. E vwa l? Tout moun pa konn Roberto pa gon bèl vwa. Kijan l fè gen 25 ans de succès? Li ka fè l, paske jisteman, bò isit la, tout voum se do. Tout voum se do? Net. Bon, ok, ann fè yon lòt bagay. Ban mwen moun. Se pa alkòl m ap bwè nan pasan pou moun ki panse ke m ap bwè alkòl. Ki mele moun alkòl? Tande, ok, kiyès ki gon bèl vwa? Ban m eseye konprann sa w ap di a. Bèl vwa sibjektif. Reponn mwen. M panse m gon bèl vwa. Opinyon pa w. Bon, li ka panse, li panse l gon bèl vwa. Men, mwen pou sa ou gen pwoblèm ak Flako a. Poukisa w ap ri m konsa, Flako? M pa gon bèl vwa? Tande. Kiyès ki gon bèl, serye? Oh, tande, m pa ka di w kiyès ki gon bèl vwa paske li sibjektif. Sa ki bèl pou ou pa bèl pou mwen, man. Kyèt, men n ap pale de ou menm. Mwen se Magdi gon bèl vwa. Pou ou menm, kiyès ki gon bèl vwa? Oubyen Magdi konn chante. Vwala pwoblèm nan. M pa panse, m pa panse, patnè. M pa panse Choubou gon bèl vwa, men Choubou konn chante. Kyèt. M panse vwa moun sa yo enpresyonan. Alan Cavé gon bèl vwa. Ah, men master. Ok, gon moun ki di ke son an pa bon menm, gen moun k ap plenyen. Master. Enben se de, se de Flako, swa ou monitore. Ban m gade telefòn mwen, mwen. Si si yo di m sa. Se gon moun ki rele. Son bon? Mezanmi si gon feedback, ban m feedback la jan li ye a, pa rele m deranje mwen. Vwala, son an pa bon, son YouTube la ap koupe. Kòman son YouTube la ap koupe a? Son YouTube pa ta sipoze koupe non, but I'm sorry guys, nou oblije pran l konsa. Monitore pou mwen yon moun tanpri. Li gen dwa Anie Alerte wi, menm moun yo ye. Bon, bref, ann ale. N ap kontinye? Wi. Tande, yon bèl vwa pou ou pa yon bèl vwa pou mwen. Ou ka renmen vwa atis sa, mwen menm mwen pa renmen vwa atis sa, li deranje m. Donk se pou sa m pa pral fè deba bèl vwa. Mwen menm mwen panse konn chante a, se sa fè m di pou Anie, Anie pa pa ka menm demontre ke l konn chante plis paske ann di lè w pran Rutshelle k ap jwe yon bal oubyen Bedjine k ap jwe yon bal oubyen k ap jwe nan festival k ap jwe dezèdtan kanpe brother I'm sorry to say it ou ka gen pi bèl vwa a ou ka pi konn chante a men yo poko wè w k ap fè l se sa ou pa ka di ke w pi konn jwe foutbòl ou pa ka di w pi konn jwe foutbòl ou kòrèk mèsi ou pa ka di w ke w pi konn jwe foutbòl ke yon moun, epi ou pa janm, ou toujou sou ban mon frè, oubyen bò lakay ou ap jwe. Ok, m dakò. Ou resi, ou resi fè m dakò avè w la. Èske Badi konn chante? Kiyès? Badi. Èske Badi konn chante? Reponn kesyon an non. Non, èske si mande m ap mande. Badi mèt fè 200 zan lekòl mizik, li p ap janm konn chante. Men Badi gon bèl vwa. Epi gon lòt bagay, gon lòt bagay ke m panse. M panse ke, m panse ke Annie, Annie ap rebrand tèt li la, li gon pwojè ki rele Zile ki pral soti, e li pat bezwen polemik sa. Paske lòt pi gwo pwoblèm ou gen ki vin gen nan biznis lan, e Fito di l nan entèvyou ke m fè avè l la, tout moun ap goumen pou ti plas pa yo a. Donk lè w kanpe, ankò yon fwa, se pa, pou mwen, si m di m pi konn chante ke yon moun, se pa minimize m minimize moun nan. Se mwen menm ki fè tèt mwen konfyans, mwen konnen m pi konn chante. Sa vle di pou mwen, m pa gen pwoblèm ak Annie ki di sa. Tande, gen moun ki di yo king, yo king. Se yon moun ka di l wa nan mouvman mezanmi. Di lòt yo se prens. Non, lòt yo se esklav, sibaltèn, eksetera. Ok, ok. Sa vle di, pa gen diferans ke di mwen menm, se mwen ki king biznis lan oubyen se mwen ki queen biznis lan. Se menm bagay la ke w di w konn chante, se yon konfidans ke w genyen, anfen, yon konfyans ke w gen nan tèt ou, ou di sa. M panse moun sa yo toujou mal fè l do. M panse yo ka, m ka di la e mwen k pi konn DJ san m pa site non okenn moun. Jisteman. Sa vle di yo ka di, e, èske w panse ou eskive sa, moun sa yo just pa gen eksperyans nan biznis la. Jisteman, eben se sa. Kounye a, ou sa w vin fè se ke ou kreye yon animozite. E animozite a, ann di ni Rutshelle ni Bedjine te ka pa gen pwoblèm a sa non. Men ou pral kreye yon pwoblèm avèk de fanatik atis sa yo ki yo menm pral rejte w, alòske ou gon pwojè k ap vini. Epi kounye a, ou konn kisa l vin fè kounye a, ki vin fè ke lè w soti pwojè w la w cho, epi yo pral pwograme w avèk Bedjine a Kadilak, Bedjine ap just di sa pa enterese m pou m jwe avè w. Non sèlman sa, bon, albòm la pannik soti, premye bagay moun pral di, di, ah, e sa, e sa ki pi konn chante ke, ki pi konn chante ke Bedjine lan, li, la fasil. Egzakteman sa, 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 vrèman dakò avè w. Egzakteman sa Raphinha fè brezilyen an. But on the other side, on the other side, gad jan n ap pale de Anie Alerte. E m tou konnen l gon albòm ki pral soti. Non, men se, m panse se sa, wi, men an menm tan. E sa fi a t ap pale dènyèman nan show a. E Vanessa? Vanessa Désiré, se sa l t ap pale. This is not the good way to sell it. You know, there's no good way to sell all the time. La bò isit la? Some, yeah, there's not a good way. There's not a. No, what I'm trying to say. There's not one way to do something. Men gon konsekans. Biznis lan fèt de bal, de pwogram. La gon pwoblèm kote ke djaz pa vle jwe ak djaz, oubyen djaz pa vle jwe anvan djaz. Non, se just, m pa panse sa pwoblèm. Moun yo, djaz yo pa konn plas yo, anpil moun pa plas yo. Ou wè si Anie Alerte lage yon mizik ki fon hit, sa w panse k pral rive? Se, wè, li pral jwe pou kò l, mon frè. It doesn't matter, paske hit la, li pa ka jwe pou kò l, paske li, yo pa pwograme l pou kò l. Se pa vre. You don't know that. I know it, se konsa biznis lan mache, mon frè. Stop. Anpil bagay ki chanje deja. Ok. Si l fon hit, li gen booking pou kò l. Fanatik li yo ap vini. Ki atis ki ap book pou kò yo la? Li pa fèt, sa pa egziste nan biznis lan. Se pa vre. Kenny book pou kò l. Kenny pa book pou kò l non, mon frè. Kenny book a de DJ. Li book pou kò l. Kenny, Kenny book pou kò l. Konbyen fwa Kenny book pou kò l la de DJ? Kenny book pou kò l. Kenny pa book pou kò l. Men mwen jwe ak Kenny deja sèl li menm ki te pran mikwo ki chante, te gen de DJ, youn anvan l, youn aprè l. Anvan l soti albòm nan oubyen aprè l soti albòm nan? Bon, depi lè l soti albòm nan, li pa reponn telefòn mwen ankò. Albòm release la. Album release lan? Non, non, album release lan. Non, it was before that. It was before that. Tande, men tande, brother. Men kòman biznis lan mache. Pa gen pyès atis ki fò ase la pou fè gwo pwogram pou kò yo. Li klè, nou dakò. Ou panse sa vrèman? That's what it is. Ou panse sa? Non. M panse se jan yo fè pwogram yo. Se jan yo fè pwogram nan, men se sa l ye. Ou bezwen tandèm. Sa di fò gen 2 djaz. Ou bezwen tandèm. Lè w bezwen tandèm, ou bezwen plizyè djaz menm pafwa. Ann di pa egzanp, w al fè yon la nuit des jeunes. Ah wè, men la nuit des jeunes se yon bagay konsè 5000 moun, man. Men, enben jisteman, 5000 moun, yo mete Anie Alerte, yo te vle mete Rutshelle, yo te vle mete Bedjine avèk Kadilak, epi yo di yo p ap jwe ak Anie Alerte. Men ok, so Anie doesn't. Yo di sa? Yo ka di sa, e yo gen dwa pou di sa. M pa vle nou afiche avèk atis sa. Sa osi pa afekte Anie jan w panse a non. Pa pral gen 50 la nuit des jeunes. Brother. Se paske anpil moun pa respekte plas yo nan biznis la. Gon chèn ki pral ki pral kontinye mon frè. Non monchè, ou ka fè ou ka fè afè pa w, ou ka fè. Mesye, gen de atis, gen de atis ki literalman swa ki sabote tèt yo, men ke yo literalman cancel nan biznis lan tou. Ban m yon egzanp a yon atis yo ki cancel. Paske men bagay cancel sa m wè l pa egziste nan kominote nou. M pa ka di w. M pa konn yon atis ayisyen ki cancel men menm. M konn yon atis ki pa ka bay hit. Men bagay kòmsi pou l ap travay di epi yo fè kwa sou li. Pa janm gon atis ki cho epi w mande poukisa l pa pwograme? Kiyès? Ban m yon egzanp yon atis ki cho ki pa pwograme. Ok, gon atis ou renmen anpil, gon atis ou renmen anpil, Wid. Konbyen pwogram Wid ou wè? Ki konbyen pi gwo pwogram Wid pwograme? Sa Wid fè? Oh! Sa Wid fè? Kiyès misye pissed off? Non m vle di w misye gen bèl mizik men kisa. Eben jisteman sa l bezwen anplis. Se pa sa ki mache. Se pa konsa mizik la mache monchè. Men son atis ou ka santi ke pòt fèmen pou li. M panse gen de moun ki fè move chwa. Gen de moun ki fè pran move wout. Kiyès misye piss off? I don't know. But what I'm trying to say is, mon modèl atis, se pa bèl mizik li pa genyen, se pa byen kanpe li pa byen kanpe, se pa bèl videyo li pa fè. Dayè misye, tande, misye te gen mwen se l danse nan Zenglen, hit. Anlè nèt, misye te gen, misye te gen Kole. Pi gwo hit. Sa w ap pale m la. Sa k aprè a te move tou. Jisteman. Ok, Chalè Bato. Chalè, sabotaj. Men Chalè ap tounen la solid wi. Sa vle di gen pil atis, nou petèt pa gen.